Nèg kraze m, mwen menm asosi mouda kannèy, mwen m ta twouve m nan yon sitiyasyon done. Ou gen timoun nan, e ti sè w li ye, ou pa vle l pran pa avèk lè drivayèz. Ou fè tout sa k depan de ou pou pale ansanm avè l, pou mete l chita, pou fè lamoral li, pou l di l dis, pou di l dat, men se pa sa k nan may li menm. Se visye a menm, se li menm ki enpòtan. Ah! E kou w menm? Oh! Sa va Sosi? Sa w genyen, kou w la? Oh, depi maten m ap devi se lè w vin chita. Hey! Sa gen la? Wi, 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 wi. Depi maten m ap devi, m sot jous anba m mande pou ou. Se granmoun ou ki di w pa chita kote w te ye. Oh! Men kaka, sa pase? M pa ka mande pou ou. Oh, sa fè byen lontan m wè w ap fè derespektan konsa. Byen lontan m wè moun pa ka pa. Sa pase ou fòme? Woy! Men m tonbe nan simagri. Poukisa, sa w genyen? Men m tonbe nan Zimbabwe. Tande, tande. Byen lontan moun pa ka pale avèk asosi. Se kòmsi w se yon timoun depi lè w vin fòme sa, pa gen moun ka pale ansanm avèk ou. Men kaka. Pa gen moun ka pale ansanm avèk ou depi lè w vin fòme a. Kounye a si m ap mande pou ou se mete 3 prele. Ou se yon timoun ki leve nan zòn nan la, sonje m di w repanti. Repanti ki? Ou leve la jèn gason e kounye a w ap fè makak, w ap kase ponyèt, w ap fè estil. Kounye a tout nèg ap mouri pou mwen, tout gason dèyè mwen pou m repanti, repanti ki bò? Moun ki levanjil konn ret ansanm avèk yon sèl nèg? Oh! Tande, tande, voye, voye pou mwen. Gade m chita maten an la, m ap tann yon moun, m ap plen pwoblèm mwen, sa pase, voye! Voye pou yo voye pou m pale ansanm avèk ou. Voye pou yo voye pou m pale ansanm avèk ou. Se fanmi w, zanmi w. Sa w konnen m bezwen la a? M pa bezwen fè literati avè w. Ti mennaj mwen te avèk mwen yè swa, m wè l ap fè yon sèl stipid. L ap fè yon sèl stipid, l ap fè yon jalou, m tou retire m sou li. Kounye a, aswè a m ap dòmi lakay la, m pa t vle dòmi pou kont mwen. Sa w panse si w dòmi ansanm avèk mwen? Woy! Al pale sa nan twalèt! Al pale sa nan twalèt! Woy, kraze! Bon, al pale sa nan twalèt, mwen ba yo! Sa m di a soti l ap fè zen. Kisa m di w la a? Kisa m di w bezwen nan fè zen la? Ou pa ka ouvè dyòl ou pou di konsa ou di pou m al dòmi ansanm avèk ou. Nan, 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 nan bagay. Dòmi ansanm avèk mwen se yon pwoblèm? Dòmi ansanm avèk mwen se yon pwoblèm? Moun ki dòmi ansanm avèk mwen pi bon pase yo? Kounye a si w al dòmi ansanm avèk mwen nan yon sware, ou ta ban m 3 ke sa se yon pwoblèm? Oh! Oh! Pou m bò 3 ke sware? Sa yon pwoblèm? Sonje m di w repanti! Sonje m di w bay Bondye lavi w! Ki ji w bezwen? Ou bezwen ji? W ap bwè ji? Ji. Si w ap bwè ji blende tankou m ta fè yon ti papay oubyen yon ti grenadya pou ou, m mete l nan yon ti. Eh! Daniel 3 vèsè 17, m pa menm pa krent. Sa ka fè m nan pi fò pase sa ka fè kò l. Wè, kraze bòs mwen. M ap kenbe w, m ap fè lafimen sot nan mouda w. Mwen menm ki di w sa, si w pèsiste, m ap kale w grenn bannann mouda w. Si yon moun okipe li, si yon moun okipe l tout jounen w ap bat li. Ban m fè yon ti chita sou w bebe. Gad yon tenten, gad yon salopri. Ban m fè yon ti chita sou w. Ebyen se yon demon, se yon dyab ou ye. Sa vle di fè sèman pa li. Anmwe! Anmwe! M ap dewoule w wi. Si w gen mal, si w gen malè sa m di w la w fè moun isi tande. M ap fout chwa souflèt. M ap sèl wa souflèt. Kisa m di w la w bezwen fè zen pou fè tout moun isi tande. M di w n al dòmi lakay la aswè a sèlman w ap fè tout derespè sa yo. Si yon moun pase la, konnen nonm a si wè l avè w. Oh. Ay dousman wi. M di w masisi avèk mwen. M di w ann al dòmi lakay la aswè a. W ap bwè ji rezen. Jezi de Nazarèt. Mwen di w, rantre legliz. Bay Bondye lavi w. Mwen pale w. Paske imajine w se timoun ki leve la nan zòn nan. Ou konn sa k fè, ou konn sa k fè m pa fè pi gwo zen avèk ou? Se mwen k pèdi rezon m mande w n al dòmi avèk mwen. Dayè se mwen k t ap ba w kouche m se pa pou anyen ankò.